Hey tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm ak Jezi. Mwen menm mwen anfòm gras a Dye. So, byenveni sou chanèl la, byenveni nan videyo sa guys. Mwen byen kontan pou m pase pou m filme yon videyo pou nou guys. M santi m satisfè. So, m ap di mèsi avèk chak grenn moun ki te abòne a chanèl la, chak grenn moun ki ede m pataje, chak grenn moun ki toujou motive yon lòt moun pou abòne. So, nou pa pèdi sa guys, nou pa pèdi sa. Mwen di nou mèsi guys pou kòmantè nou yo, mèsi pou ankourajman nou, mèsi pou tout bagay guys. So, nou konnen sijè a jodi a, se kòman ou kapab fè, kòman ou kapab fè diferans avèk yon moun ki byen avè w oubyen yon moun ki zanmi avè w. Sa li gen yon gwo diferans, men m pa konnen si tout moun gen, si tout moun wè sa. M pa konn si tout moun wè sa. So, jodi a mwen parèt ansanm avèk videyo sa pou nou. M ap mande w si w like videyo sa, pa bliye kite yon pous ble pou mwen. Kòmante anba l, ou ka poze kenpòt kesyon epi mwen m ap reponn ou back nan yon lòt videyo. So, m pa vle fè videyo a twò twò long, an nou antre nan videyo a. Ki gwo diferans ki genyen ant zanmi yon moun e byen ak yon moun? Ban m pran byen an avan. Byen ak yon moun, guys, se yon bagay ki osi fasil. Ou gen dwa jwenn yon moun, pa egzanp, nan travay ou, kote ke w ap travay, so ou sote sou moun nan yon sèl fwa. Epi ou salye moun nan. Demen si Dye vle ou rewè l ankò, apredmen, ou wè l ankò. Ou gen dwa wè l chak jou, paske l ap travay menm kote ansanm avèk ou. Sa vle di moun sa a, ou gen bonjou avè l, oubyen ou gen dwa di ou byen avè l. Men lè w sote sou yon moun, li gen anpil diferans, oubyen li gen yon gwo diferans, avèk lè w zanmi ak yon moun. Lè w byen ak yon moun, ou pa ka eksplike l tout afè w. Ou pa ka eksplike l tout sa w genyen, men pwendvi sekrè w, men tout sa w ye, men tout sa w ye, men tout sa w ye, men tout sa w ye. Lè w byen ak yon moun. Pa rapò ansanm avèk abitid moun nan, lè w te fèk rankontre ansanm avèk li, pa rapò jan nou te akòde nou, jan nou te ye, so moun sa li kapab vin zanmi w. Men e pa chak lè ou wè ansanm avèk moun nan w salye l, so moun sa li zanmi w. Non, zanmi pa konsa. Lè w rankontre avèk moun nan, nou kòmanse dyaloge, nou antre nan dyalòg. Si moun nan vle zanmi w, l ap ba w tan l. L ap ba w tan l epi pou w pataje ide ansanm avèk li, pou di, pou mande moun nan kèk enfòmasyon de li menm, kòman l ye, kòman l ye, kòman l ye. E pi devan tou, nou kapab zanmi. Paske lè w zanmi avèk yon moun, se tankou, m te kapab di se manman w, lè w zanmi avèk yon moun. Se pa, lè w byen avèk yon moun, ou gen dwa eksplike l yon bagay nan vi prive w, epi li rele yon lòt moun, li di yon lòt moun, men sa entèl te di, men sa entèl te di. Non. Lè w zanmi ak yon moun, se yon moun ki pote w nan kè. E se yon moun ki sansib pou ou menm jan avèk manman w. Paske lè w byen avèk yon moun, ou eksplike l, ou di entèl, tèl bagay fè tèl bagay, sa w panse de sa? Men lè w di l sa, ou mande l yon ide. Li menm li dwe tou prèt pou l ba w ide pa l. Men moun ki zanmi ansanm avèk ou a, li toujou prè. Li toujou prè pou ou. A kèlkeswa nan lè ou ta rele l, kèlkeswa lè ou ta rele l, li toujou la pou l ede w, li toujou la pou l satisfè w. Nèg ap di, tankou se manman w li ye, guys. Anvan w fè yon bagay, ou ta toujou gen yon moun. So e pa mari w sèlman ki pou zanmi w. Ou dwe gen yon zanmi. E pa yon moun ou byen non, ou dwe gen yon zanmi. Paske imajine w, gen bagay, gen anpil bagay ou konvèse ansanm avèk mari w. Men tou, gen anpil bagay tou, se pa avèk mari w ou konvèse yo. Gen anpil bagay tou, se avèk yon zanmi. Ou gen dwa rele yon zanmi, ou eksplike l, ou di entèl, mesye sa ap koze avè m wi, sa w panse? Li menm l ap di w, a, pa prese non, pa prese, paske dèfwa, konsèy zanmi an konn ba ou a, li konn trè trè enpòtan. Li konn enpòtan, guys. Dèfwa zanmi an konn ap di w, pa fè fwotman ansanm avèk tèl moun non. Si w wè l di w sa, li gen dwa gen yon ide. Li gen dwa gen yon ide, li gen yon pwendvi moun nan. Sa vle di, li gen dwa gen yon enfòmasyon anplis de ou. Li menm, si l vle, si l vle, l ap eksplike w, l ap di moun sa a, men kòman l ye, men kòman l ye, moun sa pa fèt pou zanmi avè l, oubyen moun sa pa fèt pou w ap sòti ansanm avèk li. Yon moun ki zanmi ansanm avèk ou, kèlkeswa jan ou ye, Li tou prè pou l ede w, kèlkeswa ou pa t gen opòtinite pou yon seri de bagay, li menm depi l gen kapasite avèk konsèy li, l ap fè w santi ke li menm li se zanmi w, li toujou prè pou ou. Men moun ki byen avè w la, guys, l ap tande w, wi. Lè w ap eksplike l yon bagay, w ap di entèl sa w panse de tèl bagay, de tèl bagay, de tèl bagay. L ap di, ah, l ap bon, wi. Men li pa ba w pwendvi pa l, guys. Li pa di w, ah, nan sa w di a, men sa m panse, wi. Sa w di a, li trè enpòtan. Oubyen sa w di a, piga w fè l non. Si w fè l, men sa sa ka pote. W ap wè moun nan, l ap tande w, l ap tande w. Epi li menm, li p ap janm di w anyen. Swa l pa janm di w anyen nan sa w di a, oubyen li menm de vi pa l. Ou pa janm konn anyen. Mwen menm sa te rive m, guys. Mwen te zanmi avèk yon moun. M te pran moun nan pou zanmi m, men moun nan li menm, li pa t zanmi m. Lè m vin rankontre avèk mari m nan, so nou gen pou nou jwenn istwa a, kòmante anba videyo a, n ap konn istwa sa, guys. Lè m te fèk rankontre ansanm avèk mari m nan, premye moun mwen te rele, mwen te di sa se manzè. M te rele l, epi m di manzè, tèl bagay fè tèl bagay, li di se vre? Enben oke. Aprè sa, li pa janm di m anyen, li pa janm di m, enben kote w, kote w rankontre ansanm avè l? Kòman, ki de jan moun li ye, èske w konn fanmi l, èske w konn yon seri de bagay? Li pa janm mande m anyen, guys. E mwen m toujou prè pou li. M toujou prè pou l ede m, m toujou prè pou m rele l, pou m mande l kòman l ye. Men li menm li pa janm gen tan. Se sa k te ban m yon pi gwo egzanp nan zanmi m ap fè. Se sa k fè, ou pa bezwen gen pil zanmi. Pakèt zanmi agoch, pakèt zanmi adwat, sa p ap regle anyen pou ou, guys. Ou mèt te gen yon sèl zanmi. Yon sèl zanmi sa a, depi l ba w kè l vre, depi l vle ansanm avèk ou, l ap rive lwen ansanm avè w. Depi l ba w kè w, depi l ba w kè l. Depi l ba w kè li, l ap rive lwen ansanm avè w. Li tou prèt pou l ede w. E li p ap janm kite w tonbe nan yon bagay ki pa bon. Si w wè w ta tonbe nan yon bagay zanmi an ki ta di w sa, swa se espre l fè ou dimwens li pa t konnen, guys. Men moun ki toujou la pou ou, moun ki toujou santi depi l gon segond li pa tande w, li pa santi l byen. Moun sa li prèske gen menm valè ansanm avèk mari w, sèlman gen de bagay mari w fè pou ou, li menm li pa ka fè l, guys. Nou konn bagay la deja. Li menm li pa ka fè l. Gen ni zanmi fi, ni zanmi gason, guys. Gen bon zanmi fi, gen bon zanmi gason. Sitou nan komite ayisyèn nan. Nan kominote ayisyèn nan, gen anpil moun ki panse gason pa ka fè zanmi. Gason ka fè zanmi, guys. Sa pral depann de ki zanmi gason ou gen. Paske anpil fwa, lè moun nan byen ansanm avèk ou, li bezwen konnen tout defo w, li bezwen konn tout sa ou genyen ki anndan w avan ke moun nan vin koze ansanm avèk ou. Men moun ki zanmi w nan, menm si l konn tout pwen de vi w, menm si l konn tout sa ou ye, li tou prè pou l konseye w, pou w pa tonbe nan yon seri de bagay, li toujou prè pou l ede w, men l p ap janm kotize w. Gen bon zanmi gason, guys, gen bon zanmi gason, men li pa fasil. Moun ki pou zanmi w lan, guys, li menm w ap pi meprize. Lè w wè moun nan, li salye w, "Ey, ti pitit, kòman w ye?" Bagay sa yo. Ah, m ta renmen byen ansanm avè w, wi. Men ou menm ki gentan konnen gason ayisyen, yo pa janm zanmi moun vre, kounye a ou yon ti jan ap pè. Swa ke ou pa eksplike moun nan oubyen ou pa kanpe pale ansanm avè l. Men dèfwa, zanmi gason yo konn trè, trè, trè enpòtan. M panse ti ide sa li bon, guys. Kèk moun ki pa konn ide sa, m ap mande w pataje videyo a. M panse si w pa t konn ti ide sa, ou menm ou konnen l. Lè w byen avèk yon moun, avèk lè w zanmi avèk yon moun, li gen yon gwo diferans, guys. Ouvri zye nou pou nou ka wè diferans lan avèk moun n ap fwote, avèk zanmi nou genyen. Paske zanmi w lan p ap janm pale w mal. Men moun ou byen ansanm avèk li a, kèlkeswa sa w ta eksplike l, li toujou prè pou l tande w, epi aprè li menm k al soufle w deyò, guys. So, m panse nou konprann mwen. M panse nou konprann mwen. M panse la m ap kanpe a ti videyo a tou. M p ap fè l twò twò long, guys. M p ap fè l twò twò long. Ede m pataje l. Si w te renmen videyo sa, kite yon like pou mwen anba, kite kòmantè, poze kesyon ou vle, guys. Pataje l pou mwen. Pa bliye abòne a chanèl la, guys, pou nou ka fè pati nan Team Christie. N ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Ciao!